adore. Bondye ap di yon mo nan sitiyasyon difisil peyi nou ap travèse. Sa konsène w madanm, sa konsène w mesye, peyi nou antrave anba grif kriminèl. Peyi nou antrave anba grif Satan ledyab. Anba onksyon Sentespri a, se pou legliz la mache, pou nou enplore lagras e la delivrans de Dye sou peyi nou. Pa al twò vit chofè. Pa al twò vit. Douseman. Douseman chofè, douseman. Nou tout wè nou antrave. Nou tout wè nou antrave. Nou tout wè sa. Nou tout konstate nou antrave. N ap remèt sitiyasyon nou bay Letènèl dèzame. Sèlman Bondye ka di yon mo. Rejoignez-vous à nous. Kè w, nanm ou, lespri w. Mete l avè nou pou n di Bondye, di yon mo pou delivrans peyi nou. Di yon mo nan sitiyasyon n ap travèse a. Di yon mo nan sitiyasyon ensekirite peyi ap travèse a. N ap mache pou n di Bondye di yon mo, pou n di Bondye pale nan dosye a. Ou menm tou sa konsène w, ke w te pwotestan, ke w te vodouyizan, ke w te katolik, sa konsène w. Sitiyasyon peyi a konsène w. E mete kè w avèk kè pa nou. Pou nou di, nou menm nou pa kapab ankò, men pou n di Letènèl, ou menm ou kapab. Lòm pa kapab, men Letènèl kapab. Lòm pa ka fè anyen, men Letènèl ka fè tout bagay. Nou pa ka di, nou pa ka rezoud pwoblèm nou pou kont nou, men Letènèl kapab di yon mo. Mete kè w avèk kè pa nou. Sa konsène w madanm, sa konsène w mesye. Sa konsène w, ki ke ou swaye, ou ke ou swaye, depi w gen souf lavi, bagay sa konsène w. Sitiyasyon peyi nou, li konsène w. Nou gen yon sitiyasyon nou pa kapab ankò. Yon sitiyasyon tout moun ap rele anmwe, tout moun ap pale, tout moun ap di yon pawòl, tout moun pa kapab. Kote Bondye, Bondye voye. Peyi nou e adore devant le Seigneur. Legliz la leve men w anlè. Jezi m antrave. Ranmase kò nou. Ranmase kò nou. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Antre nan mitan moun ki pa gen menm koulè inifòm avè w. Fè sa, ranje tèt nou. L ap pi bèl, l ap bèl, l ap bèl. E nou dwe kontinye bèl. Mèsi anpil paske nou se moun ki konprann. Tout linifòm yo, menm lè w te lou. Kot sa legliz la pa ka di a? Sa Bondye pa ka fè a. Moun ki gen inifòm jòn yo, vini ansanm. Li fè wout bay pèp li pase. Ki kanpe devan m nan. Inifòm, inifòm, inifòm. Ale, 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 ale. Fè Rosie ale. Moun ki gen menm inifòm yo, mete men kote. Bon batey yo, fè travay nou, e pa pou mache gade nou. Ki kanpe devan m nan. Depate, depate, depate. N ap mache pou delivrans peyi nou. N ap mache pou libète. Depate, depate. Rejoignez-vous à nous pour nous implorer la grâce de Dieu pour la délivrance de notre pays. Sèlman Jezi ka di yon mo. Nan sa nou pran la. Sèlman Jezi ka di yon mo. Sèlman Jezi ka di yon mo. Sèlman Jezi. Li se avoka nou. Nou pa pè mechan yo. Zanj yo ap gade nou. Èske w kwè sa? Zanj yo ap pwoteje nou. Alelouya. Kèlkeswa n pase anba mòn kabrit, nou pase nan Matisan, zanj yo ap gade nou. Alelouya. Rejoignez-vous à nous en chair et en os ou bien en esprit. La kote w ye. Rejoignez-vous à nous. N ap mache pou la délivrance de notre pays. Bondye kapab. Sèl Bondye. Sèlman Jezi. Nan sa nou ye la. Sèl Jezi ka di yon mo. Nan sa nou pran la. Sèl Jezi ka di yon mo. Nan tèt chaje nou ye la. Sèl Jezi ka di yon mo. Cela vous concerne, ma sœur. Cela vous concerne, mon frère. La délivrance de notre pays. N ap mache pou delivrans peyi nou. Alelouya. Gloire à Dieu. Si w pa danse, pa di se mizik ou pa danse. Si w pa vle danse, ou pa ka danse. Si w ka danse, danse mizik pou w danse. Jozafa t ap danse devan Bondye. Paske twa nan men Jozafa avèk Jida. L ap louwe, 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 louwe. Pou Lesenyè ba yo viktwa. Mechan yo, youn devore lòt. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Senyè pral gache lespri nan mitan mechan yo. Delivre peyi a. Li pa pwoblèm, li pa pwoblèm, li pa pwoblèm. Mwen kite li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. vye plan dyab la te fè sou peyi a. N ap libere peyi a anba tout vye chenn ki te mare l, tout vye kontra yo te fè nan non nou. Leve men w, leve men w, kriye alelouya. Kriye alelouya. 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 An nou kriye delivrans. Delivrans. Kriye libète. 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 Delivrans. Libète. Libète. Leve vwa w lapriyè. N ap fè priyè sa pou peyi a. E m ta renmen, premye legliz la reyini kote pou yo lapriyè, epi Bib la di kote yo te reyini an, kote y ap priye a tranble. Gon tranbleman ki fèt, nou pral fè yon priyè tranbleman. E se pou tranbleman sa a fèt pou l libere peyi Dayiti. Leve vwa w, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Legliz la, lapriyè, lapriyè, kanpe devan Bondye, kanpe devan Bondye. Pou delivrans peyi nou, kanpe devan Bondye. Pou libète peyi nou, kanpe devan Bondye. Bondye nou an kapab, li ka delivre. Nan priyè sa a, n ap kase tout vye chenn, n ap kase tout vye chenn, tout vye chenn, tout vye chenn. N ap woule tout vye wòch, tout vye wòch ènmi an te mete sou peyi nou. Ye, tout vye kòd ki te mare peyi nou. Nan priyè sa a, n ap libere peyi nou. Éternel notre Dieu, le Dieu tout-puissant. Men nou kanpe nan espas sa a. Éternel notre Dieu tout-puissant. Nou kanpe nan espas sa a. Ah, nan lè sa a, nan minit sa a, nan segonn sa a, legliz la kanpe nan lè sa a pou mande w libète. Legliz la kanpe devan w nan lè sa a pou nou mande delivrans pou peyi a. Legliz la kanpe nan lè sa a pou nou kase tout vye chenn, tout vye kòd ki te mare peyi nou, tout vye chenn ki te mare peyi nou, tout vye kòd ki te mare peyi nou. Nou deklare libète o non de Jésus-Christ notre Seigneur. Nou deklare libète o non de Jésus-Christ notre Seigneur. Nou leve men nou anlè devan Letènèl dèzame. Nou leve men nou anlè devan le Roi des rois. Nou leve men nou anlè devan le Dieu tout-puissant. Nou leve men nou anlè devan le Seigneur des seigneurs. Nou leve men nou anlè devan le Roi des rois. Nou leve men nou anlè devan le Dieu tout-puissant. Nou leve men nou anlè devan le Seigneur des seigneurs, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Israël, le Dieu de Josaphat. Josaphat, lòske li te antrave, nasyon Izrayèl te antrave, lè nasyon Izrayèl pa t konnen kisa pou l te fè. Lòske Josaphat te kriye a Letènèl, li te rele nan pye w, e ou te parèt, ou te vini, Éternel notre Dieu, se pa avèk zam, e pa avèk cha lagè, e pa avèk lans, non, men avèk pouvwa w, Éternel notre Dieu, avèk pwisans ou, Éternel notre Dieu, avèk pouvwa w, Éternel notre Dieu, avèk pwisans ou, au nom de Jésus, li te jwenn délivrans, Éternel notre Dieu, e pou yo rekonèt se ou menm ki Bondye, e pou yo rekonèt ke se ou menm ki Rwa dè wa, e pou yo rekonèt ke se ou menm. Au nom de Jésus. E pou yo rekonèt se ou menm ki Seigneur des seigneurs. E pou yo rekonèt ke se ou menm ki Bondye twa fwa sen. E pou yo rekonèt ke se ou menm ki Bondye tout-puissant. E se ou menm ki Seigneur des seigneurs. E ou menm ki Rwa dè wa. E ou menm ki Bondye twa fwa sen. Au nom de Jésus. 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 Chenn yo kase, montay yo libere. Éternel notre Dieu, ke montay yo chavire, ke chenn yo kase, ke pouvwa yo tonbe. Au nom de Jésus-Christ notre Seigneur, et qu'on reconnaisse que tu es le roi des rois. On reconnaisse que tu es. Le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu Tout-Puissant, le Seigneur des Seigneurs. On reconnaît que tu es le roi des rois. Au nom de Jésus. Ou libere, ou libere, frape men kriye libète, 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 au nom de Jésus, libète, libète pou peyi a, libète, libète pou Matisan, libète, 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 se Jezi k ap domine, se Jezi k ap kòmande, l ap kòmande, l ap kòmande nan Matisan, l ap kòmande nan Kwadèboukè, l ap kòmande, l ap kòmande. Alelouya. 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 L ap kòmande. Kite Bondye touche w. Alelouya. L ap kòmande. Sentespri a kouvri w. E pouvwa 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 konn libere a kouvri w. E pou chèn gen. E pou pouvwa konn libere a. E pou kouvri w, kouvri w, kouvri w, kouvri w, kouvri w, kouvri w. L ap kòmande. L ap kòmande. Pouvwa kouvri w. L ap kòmande. Kolòn li a kouvri w. Kounye a, ke le Shekinah de l'Éternel, le Shekinah de l'Éternel. Fè m wè men w yon lè, fè m wè men w yon lè. Ou se wa dè wa. Alelouya. Anba mòn kabrit. Kite de men w anlè, kite de men w anlè. Nan bon repo. Que le Shekinah de l'Éternel. Gloire à Dieu. Nan Michon. Alléluia. Nan Papay. Alelouya. Nan La présence de Dieu. Nan Site Solèy. Nan La puissance du Tout-Puissant. Atake. Atake. La puissance du Tout-Puissant. Nom de Jésus. La puissance du Tout-Puissant. Atake. Libète. Je fais appel à la puissance du Tout-Puissant. Libète, leve men, leve men, leve men, leve men. Je fais appel à la puissance du Tout-Puissant. Libète nan non legliz la. Libète pou peyi a. Alelouya. Libète nan non pastè yo. Nan non lidè yo. Alelouya. Libète. Alelouya. Legliz la antre nan dosye a. Legliz la antre nan batay la. Legliz la foure pye nan batay la. Alelouya. Legliz la manifeste. Alelouya. Libète. Libète. Alelouya. Libète. Alelouya. Alelouya. Leve men w kriye, béni soit l'Éternel. Au nom de Jésus. Béni soit l'Éternel. Alelouya. An nou di Senyè. Amen, amen, amen. Nou konnen se ou menm ki Bondye. Nou konnen se ou menm ki Bondye. Aprèmidi a. Aprèmidi a. Nou kanpe devan twòn ou an. Kanpe devan twòn ou an. Pou n mande w. Pou n mande w. Delivre peyi nou. Delivre peyi nou. Nou kanpe devan twòn ou an. Kanpe devan twòn ou. Pou n mande w. Pou n mande w. Delivre peyi a. Delivre peyi a. Nou t ap mache. Nou t ap mache. Pou n mande w delivre peyi a. Pou n mande w delivre peyi a. Se sa k fè. Se sa k fè. Kounye a. Kounye a. O non de Jezi. O non de Jezi. Nou mare. Nou mare. Tout pwisans. Tout pwisans. Tout pouvwa. Tout pouvwa. Tout otorite. Tout otorite. Tout kapasite. Tout kapasite. Ki te kenbe peyi nou kaptif. Ki te kenbe peyi nou kaptif. Nou libere. Nou libere. Lagras. Lagras. Lapwisans. Lapwisans. Lasekirite. Lasekirite. Lapè. Lapè. Lotorite. Lotorite. Lafòs divin. Lafòs divin. Sou peyi a. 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 Frape men w, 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 frape men w. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu. Alelouya. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Tande, nou konnen gran alal a Letènèl. Kote w ye a, n ap chante, chak gwoup ap chante yon moso kantik, n ap chante l an menm tan. Kote mayestwo yo? An menm tan, an menm tan, an menm tan. Mayestwo bay konsiy, tout mayestwo bay konsiy, n ap kòmanse ansanm, menm si yon moun fini anvan lòt, pa gen pwoblèm. E etidyan yo, chante yon kantik. N ap mande pastè Erol jwenn avè m la. Nou genlè pa konprann non. Gwoup yo chante, chante kantik nou. Wi, chak gwoup chante yon kantik. Medam sa genlè pa gen maestro. Kot maestro nou medam? Gwoup yo. Vwala. Le groupe évangélique de Cornillon chante. La gloire de l'Éternel. Le groupe évangélique de Cornillon, écoutez, il chante. Chantez, chantez ensemble, je vais chanter ensemble. Le grand Hallel à l'Éternel. CFBTC chante. Alléluia. Les groupes évangéliques de Cornillon chantent la gloire de l'Éternel. Voilà, bon gwoup ki pa chante. Alléluia. Mais oui. C'est merveilleux, des groupes évangéliques chantent. Alléluia. Le grand Hallel à l'Éternel. Amen. CFBTC ap frape. Yes. Centre de formation biblique et théologique de Cornillon. Les combattants de l'église de Dieu de la Pentecôte de Cornillon. De l'église défenseur de la foi. Alléluia. Ils chantent. Amen. C'est merveilleux. Toute gloire à l'Éternel. Pour la délivrance de notre pays Haïti. Yes. Amen. Amen. Ou menm ki pa nan gwoup adore, adore avè m. Alelouya. Amen. Alléluia. Les groupes évangéliques de Cornillon chantent la gloire de l'Éternel. Viv Bondye nan nyaj la. Dieu manifeste sa présence par une colonne de nuée. Alléluia. Amen. Vous qui nous suivez sur la page Facebook de l'Église de Dieu de la Pentecôte de Cornillon, vous suivez la marche évangélique des leaders évangéliques de Cornillon, Ligue des pasteurs et des leaders évangéliques de Cornillon pour l'évangélisation et le développement, marche organisée pour nous réclamer la délivrance du pays d'Haïti. Anba pwisans demon, anba pouvwa ki kenbe nou kaptif depi lontan. Depi lè zansèt nou yo te mare kòd yo avèk demon yo. Alelouya. Le grand Hallel à l'Éternel. Alléluia. Amen. La journée consacrée à la gloire de l'Éternel. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Alléluia. Amen. Les combattants de l'église de Dieu de la Pentecôte de Panyou. Alléluia. Deklarasyon pou delivrans Ayiti. Lè nou konsidere sitiyasyon peyi a k ap fin degrade chak jou, lè n konsidere tout tantativ Ayisyen yo fè pou eseye rezoud pwoblèm nan pou kont yo pa pote okenn rezilta, lè nou konsidere malgre tout efò polis nasyonal la ap fè pou debarase peyi a anba grif nèg ak zam yo, y ap pran plis fòs chak jou. Nou menm, nan Lig Pastè ak Lidè Evanjelik Kòniyon pou Evanjelizasyon ak Devlopman, LIPALCED, n ap fè rekòmandasyon sa yo. Premyèman, nou mande pou kominote entènasyonal la voye prese prese yon komisyon medyasyon pou mete chita sou yon menm tab gouvènman an, pati politik ak sosyete sivil la pou yon solisyon dirab ak kriz la. Dezyèmman, nou mande pou kominote entènasyonal la ranfòse efò polis nasyonal la ap fè pou konbat gang ame yo, yon fason pou popilasyon an ka rale yon souf anba kidnapè ak atoufè k ap simen lapèrèz toupatou nan peyi a. Twazyèmman, nou mande gouvènman Premye Minis Ariel Henry an aksepte yo echwe nan efò yo t ap fè pou mete sekirite, pou kreye yon klima estab pou renouvle enstitisyon demokratik yo nan bon jan eleksyon. Nan sans sa a, nou mande pou li negosye ak lòt estrikti yo, tankou Montana ak pen, swa pou gen yon prezidan pwovizwa pou ede l akonpli misyon sa a, oubyen pou gen yon lòt premye minis ak yon lòt gouvènman k ap sòti nan diferan estrikti òganize nan sosyete a ki ka reponn ak ijans moman an, tankou bay popilasyon an sekirite, bese pri lavi a, moute yon konsèy elektoral moun ka fè konfyans epi òganize bon jan eleksyon nan peyi a. Lè a grav, Ayiti pa ka tann ankò. Nou anba gwo menas siklòn ak tranblemandetè. Poutèt sa, katriyèmman, nou mande tout kretyen ki nan kat kwen peyi a ak lòt bò dlo, ann nou rasanble, ann fè jèn, ann priye pou peyi a, òganize mach, kwazad ak jounen lapriyè pou n mande Bondye delivre nou anba pouvwa ki mare peyi a. Ayiti p ap peri, n ap kanpe pou nou jwenn delivrans. Moun ki siyen deklarasyon komin sa a, se pastè Lolo Jonas, prezidan LIPACED, pastè Hérold Permission, sekretè, pastè Guerrier Esaïe, Ramond Abel, Olemon Dickens, Daphnis Benito, Elisma Yvon, pastè Lofis Finis, pastè Estima Marcel, Sanon, pastè Sanon Justin, pastè Esaïe Guerrier, frè Yvon Moïse, pastè Merilis Saint-Alo, pastè Joseph Iliodor, pastè Sanon Jean Claude, pastè Vérilis Jean Reynold, frè Saintil Sinclair, pastè Jean Marie Pierre, pastè Tinéus Jérémie e pastè Edouard Dorsainville. Se tout moun sa yo, plis lòt moun ki adere avèk deklarasyon sa a, ki siyen deklarasyon komin sa a. Moun ki dakò ak deklarasyon sa a, frape men w. Donk vwala. Avèk sa, lidè evanjelik nan Kòniyon, kretyen nan Kòniyon, li di li dakò avèk deklarasyon sa a, il fo ke n ap lapriyè pou Bondye delivre peyi a. Men se pa Bondye k ap sot nan syèl la pou l vin fè tout bagay. Se Ayisyen ki pou dakò chita ansanm, mete tèt ansanm pou yo pote delivrans ki enpòtan pou peyi Dayiti. Tout sa Ayisyen eseye fè yo echwe. Il est clair ke Ayisyen pa ka chita pou kont yo. Ayisyen pa ka chita pou kont yo. E Ayisyen eseye chita, chita a kraze. Enben, lè on timoun ap goumen, on timoun nan on peyi ap goumen, paske se Ayisyen k ap goumen ak Ayisyen parèy li. Se Ayisyen k pa vle wè Ayisyen parèy li. Se Ayisyen k ap goumen avèk Ayisyen parèy li. Lè nan on kay plen timoun k ap goumen, youn pa ka mete wo la, enben, fòk genyen lòt granmoun ki dakò, ki pa nan fè ipokrizi. Nou mande kominote entènasyonal la sispann fè ipokrizi avèk Ayisyen. Vin chita, vin mete Ayisyen chita tout bon vre sou yon menm tab pou nou di men ki pwoblèm nou, men ki pwoblèm nou, e pou nou pran desizyon pou nou rezoud pwoblèm nan. Merci beaucoup. Nou rive nan stad pou nou remèsye e chak moun ki te dakò vin patisipe.